top 10 mizik nan HMI la ki tire de yon istwa vrè. Nimewo 10, Engra, yon mizik ke Kadilak fè ansanm avèk Bedjine. Nou kapab remake nan mizik la kòman Bedjine ap trete Kadilak de engra. Akoz ke Kadilak te arive ansanm avèk yon dyaspora, jis pou l te kapab jwenn mwayen pou yo te kapab reponn a bezwen yo. Men ou konnen fi toujou jalouz, se pa t sa Bedjine te wè. Nan Ticket Magazine, Kadilak t ap eksplike kòman, kote li jwenn enspirasyon sa a pou li kapab fè mizik sa a ki rele Engra. M kapab di, mizik Engra se yon zanmi m ki te toujou vin rakonte m E men kisa k ap pase nan relasyon li. E pa di m mete w nan lari non paske m pa site non. Li toujou ap vin rakonte m sa k ap pase nan relasyon li. Epi li toujou di m konsa ke li genyen yon dam aletranje. Li gen mennaj li ke li gen prèske 10 an ansanm avèk li. Men yo gen 10 an y ap fight, y ap lite, y ap goumen. Epi l ap di m monchè li jwenn yon moun ki deside ede l, ki deside kòmsi ba l èd. Li pa vle mennaj li kenbe l, kisa l ka fè, ki konsèy. Men m di men m p ap ba w manti, mwen m ba w konsèy, pran. M pwoponnè, m te di l pran, m te di l pran. Epi denkou misye rele m, li di m l ap vin kote m lakay la, lè l vini, li di m li nan cho paske Mennaj la aprann sa? M mèt di madanm li, se pa 10 an ansanm pratikman, menm lè yo poko marye, se madanm. Li di m konsa, li kenbe mesaj sou telefòn li kote dyaspora ap di l li ansent. Ap di l li ansent. Li di monchè o bagay. Kounye a, fi a vin mete l kòmsi ochwa. M di l nan men m, men sa m ta fè, men sa m ta fè. Epi m vin twouve ke sa, li vin parèt yon bèl sijè devan m. Nimewo 9, Sakrifis de Shishie. Mwen sakrifye m pou fanmi, fanmi m, fanmi m, yo pa janm rekonèt sa. Mwen sakrifye m pou zanmi, zanmi m, zanmi m, yo pa janm rekonèt sa. Malgre sa m pap chanje, m ap rete moun mwen ye a. Shishie te renmen ansanm avèk yonn nan rapè nan HMI la ki se Wendyy. Finalman relasyon sa te arive kraze kote ke Wendyy te vin fou e tout moun te ap di se Shishie ki responsab de maladi atis la e Shishie te deside fè yon mizik pou l te kapab eksprime fistrasyon l, pou l te kapab di kòman l santi l nan moman sa kote tout moun pran l pou yon manman demon. Manman demon, manman pa bon, granmè ti chen, ti kout baton. Nimewo 8, Depersonaj de Mechans-T. Yo Mechans-T se Jonathan k ap pale avè w. Kòman w ap santi w si yo arete w pou wè m k ap pral avè w? Nou se menm moun men pou konpòtman pa gen twòp rapò. M la pou m voye je sou ou men sèt fwa si se twòp atò. Mechans-T te arive fè mizik sa a pou l te kapab ekskize l oprè de fanatik li yo e oprè de sosyete a tou apre ke yon dram te fin pase atis la a, kote ke atis la te arive fè yon bagay ki anòmal pandan li t ap pèfòme sou sèn avèk yon demwazèl. Bon, sa te arive fèt e Mechans-T te fè mizik sa a pou l te kapab di ke gen de pèsonaj k ap viv nan li menm. Premye a se Mechans-T e lòt la se Jonathan. Souvan fwa reyaksyon Mechans-T avèk reyaksyon Jonathan ap toujou diferan. Nimewo 7, Mizik sa de Klass. Pa jwe mizik sa, se tankou kout kouto anba kè. Lavi m gon gou anmè, san ou mwen santi tout doulè. Men ou mèt jwe mizik sa, men bwat vokal la pa chanje. Se vwa nou toulède, pa ti kite mesaj souple. Cheri m pap janm pare pou mwen bliye jan nou te ye. Yon mizik Pipo chante pou l te kab eksplike istwa li menm ansanm avèk madanm li, kote ke li te arive pèdi dam sa a nan katastwòf natirèl ki te pase le 12 janvye 2010 a Pòtoprens. Lesyèl fè nou yon kou, mwen pèdi w nan goudougoudou. Nimewo 6, Kote w te ye? Nan vi mwen twò ta, cheri kote w te ye? Kote w te ye? Kote w, kote w, kote w? Kote w te ye? Kote w, kote w, kote w? Antre nan vi mwen twò ta, cheri kote w te ye? 2 moun yo te arive fè mizik la pou yo te kapab eksplike kòman yo santi yo, kòman yo yonn te manke lòt. Tit mizik la deja eksplike kòman yo santi yo, kote yo te ye, Wanito ap mande Chichi kote l te ye, epi Chichi ap mande Wanito kote l te ye dat sa ki fè yo potko renmen, yo potko ansanm. Kote w te ye? Antre nan vi mwen twò ta, cheri kote w te ye? Nimewo 5, Raz, de Trouble Boy. Nivo raz mwen tèlman raz ou mèt kwè m li pa gen parèy. Nan nivo sa m rive a raz pa m nan li san parèy. Trouble Boy te fè mizik sa pou l te kapab eksprime kòman l santi l apre ke li te fin kite kapital la. Men li te kite kapital la paske Rutshelle ansanm avèk Roody Roodboy te vin separe paske 2 moun sa yo te nan yon relasyon ki te arive separe akoz yon ensidan ki te pase antre 2 moun sa yo e yo te di tout sa pase se akoz de Trouble Boy. E Trouble Boy te deside antre nan peyi l jis pou l te kapab pran yon ti repo pou l te kapab repoze may li e li te fè mizik sa a pou l te kapab eksplike kòman l santi l nan moman an, kòman li raz. Nimewo 4, Pran swen li, de Roody Roodboy. Pran swen li, jere li, petèt li te merite yon moun miyò ke mwen. Roody Roodboy te fè mizik sa a apre ke li te fin separe ansanm avèk Rutshelle, kote ke li t ap di moun ki gen pou ranplase l nan vi Rutshelle la pou l te kapab pran swen Rutshelle pou li menm. Nimewo 3, Aksepte yo, de Rockfam. On lage respè pou yo, lanmou pou yo, Bondye papa. Aksepte yo, nou rekonèt ke yo se frè nou, zantray nou, Emmanuel. Aksepte yo. Rockfam Lame a te fè mizik sa a pou l te kapab onore memwa 3 jèn jeneral barikad sa yo ki te mouri nan yon aksidan. E nou konnen nan epòk sa a ke bif Barikad Crew ansanm avèk Rockfam te a yon wot nivo e nèg sa yo te fè yon bèl jès kote yo te fè yon mizik pou yo te kapab mande Bondye pou aksepte nanm nèg sa yo nan paradi a. Se te yon trè bèl jès. Nimewo 2, Demantibilem de Kenny. Demantibile m, demantibile m, demantibile mwen. Ou demantibile m, demantibile m, demantibile mwen. Ou demantibile m, demantibile m, demantibile mwen. Kenny te fè mizik sa a pou l te kapab di kòman l santi l nan moman an, paske Kenny te gen yon dam li te ansanm avèk li, nou kapab di ke dam sa a demantibile Kenny, dam sa a fini ansanm avèk Kenny, e Kenny te santi l mal e li te pran plim avèk kaye l pou l te kapab ekri, pou l te kapab eksprime kòman l santi l nan moman an. Ann swiv kòman Kenny ap eksplike l sa k te pase a. Mizik la rele Demantibile m, se yon fi m genyen ki fin avè m. E nan mizik la m di konsa, m pèdi tout cheve nan tèt mwen. E wap pèdi yo la Kenny. Men yo, gade. Wap pèdi, wap pèdi yo la, serye. Zanmi m pa konnen. Eskize m. Si e chabon, m pa konn si e chabon m pral pase ladan w la. Nimewo 1, Lèt konsyans de Blaze One. Respè m tout onè m ekri n yon lèt ke m potko vle pibliye nan non tout ayisyen k te vote n pou te fè n pi briye obligasyon mwen konsène paske m pat vle pou n bliye evazyon pèp sa se nou k lakoz richès tè sa fin piye. Lèt konsyans, yon trè bèl tèks avèk yon bèl mesaje e nou kapab di Blaze One toujou ap pote de li te fè mizik sa pou l te kapab pale ansanm avèk tout prezidan ki te pase sou pouvwa. tout prezidan ayisyen, li te deside voye yon ti lèt pou yo menm gras a mizik. E se te yon trè bèl mizik e li pale de prezidan nou yo e nou kapab di tout sa ki bezwen di nan lèt konsyans se de bagay ki verite e se de bagay ki reyèl, de bagay ki pase e sa ke prezidan yo fè. Nou rezime tout sa k eksplike povrete, tout sa k vle di san fyète, peyi m se kote pòvrete. Nou wè, depi se plen pòs, son chwa fasil a vize, lage geto lon zigzani, kote espwa al maj. Mèsi a chak grenn moun ki te pran le swen pou te kapab gade videyo a jiska la fen. Nou apresye sa anpil. N ap mande w pou kapab like videyo a, kite yon kòmantè pou kapab di kisa w panse de mizik sa yo. N ap mande w pou abòne ansanm avèk chanèl la, pataje videyo yo, se sèl mwayen w ap kapab ede nou avanse ansanm avèk travay la. Mèsi, a la pwochèn.